E kòman w ye la? Ha? Kòman w ye la? M anfòm wi, ou menm? Ah, pa nou la nou koze la, m nan lari la m ap kondwi la, ide m frape sou la m di ban m rele w. Ah wi. Kòman w ye la menm? Anfòm wi. Wi chè, aprè sa tout bagay poze la menm? Enben ok, pa gen pwoblèm non, aprè sa ou manje deja? Oh! Cheri, talè, m ap rele w talè, m ap rele w talè. Oh, m gon bagay ki antre nan mouda m la. M ap rele w talè. Yo, sa k pase la menm ki fè w antre nan dèyè machin nan la konsa? Yo, se yon aksidan menn, se jis yon aksidan menn. Ou pa oblije kenbe m nan kòlèt konsa menn. Ou konn konbyen kòb m te rale zam tout bagay. Non, ou pa oblije kenbe m nan kòlèt konsa, se yon aksidan menn. Men kot jan w te ye menm ki fè w vin kraze machin nan la menm? Se jis yon aksidan menn. Sa w pran m fè, men achte la machin nan la menm. Yo, n ap rele asirans, ou pa ka prale zam pou sa sèlman menn. Asirans, se jis yon aksidan menn. E èske se sa achte machin nan ban mwen? Non, n ap nou pral nan asirans, n ap ranje machin nan menn. Se jis yon aksidan menn, se pa anyen sa menn. Ou konn konbyen kòb m depanse m achte machin nan la? Yo, brother, men zam ou la non menn. Ou pa ka prale zam sou mwen konsa menn. Met zam nan la? Non, ou pa ka prale zam sou mwen konsa monchè. Non, brother. Kòman sa? Ou bezwen pale avè m, met zam nan la pou pale avè m. Ki vle di, si m pa mete l sa w ap fè? M pa konnen, m di w met zam nan la pou pale avè m, se jis yon aksidan. Yo, met zam nan la pou pale avè m. Ap pase mizè la. Met zam nan la pou pale avè m menn. Ou pa konn kiyès, èske ou konn kiyès mwen ye? Ou konn kiyès mwen ye? Èske ou konn kiyès mwen ye? Ou pa konn kiyès mwen ye? Met zam nan la epi w ap pale avè m. Yon machin kraze, m ap ranje l. N ap rele asirans, sa k ap fèt la pou l fèt. Si w pa met zam ou anndan mwen, m ap pran moto m m ale. Men sa pase misye la zanmi. E machin mwen vin ranje ban mwen frè m. W ap goumen avè m? W ap goumen avè m? M pa bezwen konnen non frè m. M pa bezwen konnen zanmi. Ou vle goumen avè m? Sa k gen la? Hey, mesye kanpe la! Hey, kanpe, kanpe! Rantre zam ou an, rantre zam ou an, rapid! Rantre zam ou an. Polis ou ye? Idantifye w, fè rapid. Se yon papa zanmi, se yon papa. Ok. Sa k gen menm? Se kraze machin mwen. Yo, se yon papa m ye tou menm. Se yon polisye m ye tou, wi. Se yon polisye m ye, ok? Polisye? Wi. Polisye? Wi. A mesye, nou tou lè de nan menm enstitisyon. Nou pataje menm deviz, nou la pou n sèvi e pwoteje yon popilasyon, epi se nou k ap batay antre nou. W ap rale zam sou misye antanke polisye. Zam mwen sou mwen, m pa rale mwen. Ou wè jan m saj? Omwen, nou te ka rele yo AVCT oubyen sikilasyon. Men, e polisye nou, nou te ka jere sa antre nou. Nou pa t bezwen rale zam. Mesye, pèp la ap tann yon lòt bagay de nou. L ap atann yon lòt imaj de nou. Tiye youn lòt p ap pote nou okenn kote, l p ap itil nou anyen. Ann wè si n te ka jere enstitisyon yon lòt jan. Tout sa y ap di de enstitisyon sa a, gen moun, gen moun nòb ladan l, gen moun ki swa. Ann wè si n te ka jere enstitisyon an. Youn nan nou pa ka prale zam sou lòt. Ann ba yon lòt imaj polisye. Ann ba yon lòt imaj de enstitisyon an. Rale zam p ap mennen nou okenn kote. Yon aksidan rete yon aksidan. Li frape machin nan vre. M wè l. Men jere sa antre nou mesye. Jere l antre nou. Gon pakèt bagay nou ka fè. Ok mesye. Jere tèt nou mesye. Ok frè. Ok. Dakò? Ok kòmandan. Ok mwen m pral travay mwen menm. Ale. Pridan chèf. Mèsi mèsi. Ok patwon. Ok kòmandan. Mesaj sa se pou tout polisye. Ann sispann tire sou youn ak lòt pou n ka fè onè enstitisyon an. Se te yon mesaj de Jean Baptiste Samuel.